aksepte tout bagay, but se pa paske m gen yon feelings vrèman, but ou konnen. Bon, si se vin yon pwoblèm, so fò w fè yon jan. Ah, pwoblèm. Bagay sa. Oblije, m ap give up tout bagay nèt. E sa pou fè? Yeah. Piti, ou wè ti nèg sa? Depi lòt jou m ap pase la, m ap swiv li. Ou konnen m renmen wè l. Ou renmen wè l tou? Ou renmen wè l? No, al pale avè l pou mwen. M pa oblije ale sou li. Li pral pran w san pou li. Men pitit, depi w renmen yon moun, se rive sou li wi. E 2019 ou ye la wi. Men se kisa m pral di l? Just mande l yon adrès. Yon adrès? Just yon adrès ou chache, just mande l pou li. Ou ka rive sou li, epi pou kò w wi pitit. Bonswa. Yon adrès m te bezwen, m pa konnen si w ap ka ede m jwenn li. Jodi a nou ti dam ki rete lòt bò a la, m te bezwen adrès li, yo di m. Sa w te bezwen? Adrès. Ou wè m kanpe la, adrès yo di w m ap bay. Kòman nou fè vin sou moun konsa nou menm? Kote w rekonèt mwen w ap vin mande m adrès la? M konn al drive avè w? An sa w te ye la? Poukisa w abiye konsa menm? Oh, sa m ye? Rayman. M panse se yon gason w te ye la, konsa w te ye la? Sa m ye? Wè w abiye konsa. Sa w di w panse m te ye? Yon gason. Ou t ap vin chache gason? Ou jwenn manman, bann nou tout se menm. Rayman, Rayman. Fi a rayi m. Li te panse li te gen gason. Visye, rizèz. Ou t ap chache gason. M pa nan madivin. Ou pa wè depi m panse se yon gason w te ye wi. E pa kounye a moun pa ka fiye, moun pa ka fiye. Bann poul poul. Jan w wè l abiye la, m panse se yon gason, men ni, men l ap detaye ban m yon fanm. Hey, pitit, ou konn nan masisi pitit.